Hello, byenveni sou chanèl La Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, m ap montre nou kijan mwen fè akra. Pou nou kòmanse, n ap bezwen 3 malanga, mwen gen 4 gwo kiyè farin, mwen gen 1 gwo kiyè epis. Nan chanèl sa, mwen gen yon videyo kote m montre nou kijan mwen fè epis, tcheke l si nou poko. N ap bezwen yon ti poud adobo, poud lay. Mwen gen yon ti sòs pike, sa se sòs sa mwen te itilize pou m te fè yon ti pikliz. Mwen gen videyo kote m ap montre nou kijan mwen fè pikliz sou chanèl sa tou. N ap bezwen lwil pou nou fri akra. N ap bezwen sa pou nou ka graje l. E n ap bezwen, si nou itilize magi, nou ka mete yon ti poud magi. Apre sa, n ap bezwen sèl avèk pwav. Ok, ann kòmanse ti videyo sa. Ok, pou nou kòmanse, n ap kòmanse koupe malanga, n ap retire po a. Menm jan nou konn retire po sou pòmdetè, se menm teknik lan. Mwen gen yon veso ki gen dlo paske fò nou lave l apre nou fin retire po a. Ok, kounye a lè m fin rense l nan dlo a, m ap seche l avèk yon papye, sa m konn siye men m avè yo a, anvan nou graje l. So, m ap kontinye kale l, annapre m al seche l, kounye a m ap montre nou kijan mwen graje l la, ok? Kounye a mwen fin lave malanga, mwen fè yon ti seche l. Kounye a nou ka pran yon graj pou nou graje malanga. Ok. Si nou poko, silvouplè, abòne avèk chanèl la. Si nou poko abòne, sa ta fè m plezi anpil, anpil. Epi pa bliye al swiv mwen sou Instagram, sou Twitter, w ap jwenn mwen nan Facebook avèk sou Snapchat. M ap kite tout lyen yo anba videyo sa pou nou al tcheke. Mèsi anpil si nou deja abòne epi nou retounen. Pa bliye pouse ti sonèt la pou l ka fè nou konnen chak lè mwen lage yon videyo. Mèsi anpil paske nou pataje videyo avèk zanmi nou ak fanmi nou. Ok? Pou videyo a pa twò long, m ap kontinye graje l. Men kijan li sòti lè m fin graje l. M montre nou. M ap kontinye graje l, annapre n ap mete epis avèk tout lòt bagay nan malanga. Ok, kounye a mwen fin graje malanga. Kounye a, m ap pran yon ti farin. Mwen renmen mete farin nan pou l ka fè tout bagay kanpe kole ansanm. E mwen konn fè l san farin tou, wi. Men pou tout bagay yo ka kole ansanm, mwen renmen mete yon ti farin. E pa twòp. Avèk epis la. Kounye a m ap melanje tout bagay ansanm. Ok. Nou wè li. Kounye a m ap mete yon ti adobo. Men lè m mete seasoning sa yo toujou goute yo pou nou wè si l gen sèl, gen ki gen sèl ladan, gen ki pa gen sèl. E m deja konnen adobo a gen sèl. Men mwen fè yon ti goute l pou nou ka wè. Mwen goute yo anvan m mete l. M ap mete poud lay la. On demi ti kiyè oswa on ti kiyè. M ap brase yo ansanm. M ap mete on ti kal farin ladan ankò. M ka di an total, 2 gwo kiyè farin, ok? Mwen mete. Pou l ka kenbe bagay yo, akra pi byen. Kounye a m ap mete ti dlo piman mwen te fèk ap fè e avèk sitwon. Jan m di nou an, dlo sa m t ap itilize l pou m te fè pikliz. Mwen gen yon videyo pikliz sou chanèl la tou. Melanje tout bagay. Kounye a m ap pran yon ti pwav. M ap mete yon ti pwav ladan tou. Nou wè m poko mete sèl paske adobo a gen sèl ladan. Kounye a m ap goute. Mwen pran gou piman, m ap mete yon ti sèl tou piti. Jan nou wè m fè a, goute anvan nou mete lòt sèl. Ok. Konsa, kounye a li pare pou nou al fri l. Mwen gentan mete yon lwil cho nan yon chodyè. Kounye a m ap pran yon kouto pou m ka fè fòm akra. M ap annik pran l konsa. M ap fè enpe nan fòm sa. Kounye a m ap bagay li nan kouto a pou m ka fè l fè fòm. Nou konnen akra se yon fòm long li ye. Ok. N ap fè l konsa. Kounye a m ap mete l nan lwil cho a. Men bat pou nou pa mete anpil on sèl kou pou li ka byen fri, byen sèk. M ap fè yon lòt ankò. Nou wè jan m fòme l la. M ap mete l la. Nou wè jan farin nan byen kenbe l. Kounye a m ap kontinye kite l fri. Lè l fin fri, m ap montre nou kijan li ye. Ok, sa se bèl ti koulè sa n ap chache. Eskize paske nou tande bri dèyè a, se vwazen m nan k ap fè gazon l. So, m mande nou eskiz pou sa, men koulè n ap chache pou akra genyen an. Kounye a m ap kontinye fri lòt yo, an apre lè m retounen nou pral goute l. Ok, tout akra yo gentan fin kwit, nou wè mwen fri on ti vyann tou. M ap rache youn pou nou ka wè. M ap goute l tou. Nou tande son an, akra sèk, jan m renmen l lan. M pral manje sa avèk on ti vyann e fri avèk pikliz tou. Si nou se fanatik akra, fè m konnen anba kòmantè lan. Si se konsa nou fè akra tou, fè m konnen. Si se pa konsa, fè m konnen tou. Apre sa, mwen ta swete nou eseye jan m fè l la. Epi pa bliye pataje chanèl la avèk tout moun nou konnen. Abone si nou poko abone. Epi mèsi anpil paske nou gade videyo yo. Epi tou, I love you for watching. N ap wè nan lòt videyo. Bye bye.